kapab se Mivil Wedson. Abòne sou chanèl YouTube Esli Dantor. Nou konnen nou menm wòl nou e devwa nou se pote rezilta bòlèt ke Florida e New York pou nou ka fè w gen lajan. Nou genyen ke li menm ke lendi ki te pase a li menm e nou genyen 14 li menm li te tonbe nan Nou gen 14 li menm li te tonbe nan Florida e nou gen 89 ki menm li ta rive tonbe semèn ki te pase a kòm twazyèm lo. Men nou genyen pou aswè a e nou genyen 39 li menm ki poko tonbe, aswè a l pwobab pou l tonbe, men 39, nou gen 39 li menm li pwobab pou l tonbe e nou genyen 64 li menm li pwobab pou l tonbe pou e Florida. Kòmsi semèn ki te pase a, nou te gen 14 ki te moute kòm premye lo e nou gen nan kaze sa nou te gen 14 ki te moute kòm premye lo e nou genyen e 89 ki menm ki te tonbe, aswè a li pwobab pou nou genyen 39 e 64. Ki 0 5 sa, ki kote nou sot a 0 5 sa? Madi ki te pase a li menm pèsonèlman semèn ki te pase yo, e nou te genyen 55 e nou te gen 80 e nou te gen 30, 30, nou gen pwobab pou nou bay, pou nou jwenn 11 0 5 e nan Florida. E nou gen kòm 66 li menm ki kote nou sòti avè l, e nou sòti avè l nan kazye ki te madi nan semèn ki te pase a, e nou genyen 60, 61 ki te moute kòm premye lo nan Florida, e nou genyen jodi a toujou e 11 ki te moute kòm premye lo, e nou gen 66 e 38 li menm li te moute ni nan Florida e ni nan New York, e nou gen 66 ki menm li pwobab pou l moute kòm premye lo e nan Florida, men plis veye l nan New York, plis veye l nan New York, e nou gen 39 li menm li pwobab pou l tonbe nan Florida, e nou gen 64 li menm li pwobab pou l tonbe nan Florida, e nou gen 05 tou. Li pa enposib tou pou 05 li menm li moute kòm premye lo nan New York, men plis veye l nan Florida. Men nou gen 39 li menm avèk 64, se boul ki vrèman ki peze la aswè a. E nou gen kòm grenn boul nou te ka rive kore, nou te ka kore kòm grenn boul, kòm kore kòm grenn boul, nou te ka rive kore la. E kòm grenn boul nou te ka rive kore, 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 kòm grenn boul, nou te ka rive kore la pou aswè a la. Ann kore, e kò nou te ka, ki grenn boul nou te ka rive kore la fanatik mwen yo? Grenn boul nou te ka rive kore la fanatik mwen yo. Ann kore boul sa, ann kore 28, ok? Ann kore 28 pou New York. Ok, ann kore 28 pou New York. Fanatik yo. Ann kore 28 pou New York. Ok? Kore. Kore. Ann kore 28 pou New York. Ok, fanatik mwen yo? Ann kore 28 pou New York. Tout fanatik Wedson yo, ann kore 28 pou New York. Ok, New York. Kore 28 pou New York. Li pa enposib pou Florida tou, men plis kore l nan New York. Ok? Men New York. Kore 28 pou New York. Ok, fanatik mwen yo? Kore 28 pou New York. Men, 39 la, men ni si ke jwe l nan Florida. Ok, jwe l nan Florida. E nou gen 64 tou ke kwè ladan pou Florida. Nou gen 05 tou. Ok, Florida, nou gen 66 li pou ni New York e plis jwe l nan New York. Ok, plis peze l nan New York. Plis peze l nan New York, fanatik mwen. Ok, e nou kwè ke bingo tou fanatik mwen yo fè lajan. E nou kwè nou menm ke nou pa bezwen goud nan men w. Sèlman fè lajan. Ok, men ni. Bingo. 39 la, l ap byen peze l la, fanatik mwen. Byen peze l. Nou gen ke semèn ki te pase a 14 ki te moute premye lo. 14 ki te moute premye lo, nou rete 39 e li rete 64. Ok, men li pa enposib tou pou 89 te ka moute tou. Men, plis peze sa yo. Ok, peze sa yo, fanatik mwen yo. Ok, nou gen 05 tou. 05 lan, kwè ladan. Kwè ladan. Ok, sa li menm li pa enposib tou, men se 05 lan. Ok, nou genyen 66 li pou ni New York e ni Florida. Ok, fanatik mwen yo, pa gen pwoblèm, m swete nou bingo. Ok, fanatik mwen yo.